Asasina Mèt Monferrier Dorval rete flou jiskaprezan. Se vre yo tande yon pakèt gwo zotobre nan peyi an sou dosye sa, men pa bliye Prezidan Jovenel Moïse te di, kesyon pou yo tande madanm li an Martine Moïse bagay konsa pa egziste menm. Ebyen absè a pete paske gen yon pakèt verite ke ou pat konnen sou dosye sa, nan videyo sa nou pral fè w tande an lon e an laj mèdam mèsye malgre videyo a ap long men pran ti tan pou tande dosye pou tande yon pakèt sekrè ke ou pat konnen sou dosye asasina Maître Monferrier Dorval la. Ann al viv videyo a ansanm avèk mwen. M vle rete Dorval tout moun nan. Ou konprann? E se si m pèsiste, m di bon oke. M di Mèt Dorval, antre nou, m di Mèt Dorval, m ap di w bagay. Mwen menm, pito ban m tout non. M pa mache a bandi, m p ap fonksyone a bandi, men kesyon militè demobilize m, m ap, depi m gen yon pwoblèm, m ap pote yo plent, m ap pote bagay la, m ap pral diskite avèk yo. Si omwen ou gen 2 moun ki pou detache avè w, se yon batonye w ye, w ap legalize mesye pou gen moun ki avè w. Li di m non, li pa nan bagay militè a, li p ap rantre, li pa vle pou yo al pran bagay la otreman. Ou konprann? M di bon, enben si e konsa Mèt Dorval, enben nou pral, m ap reflechi sou yon lòt bagay. E se konsa, m vin reflechi ansanm avèk Mèt Dorval, m di oke Mèt Dorval, mwen m ap moute yon konpayi sekirite. M ap moute yon konpayi sekirite, e enben kounye a piske se yon konpayi sekirite, kounye a ou va achte sèvis konpayi an, men w ap omwen fòk ou gen 2 moun avè w. Definitivman, li vin dakò, se li menm ki mete avoka ki travay sou sosyete anonim nan. E sosyete anonim sa, li gentan depoze l pou nan ministè komès. Ministè komès poko menm bay. Li poko, sèl sa k rete se piblikasyon n nan Monitè. Li moute konpayi, Naïcam compagnie agence sécurité, men tout sa se pou m wè kòman m te ka gentan pote yon konkou bay Mèt Dorval. E lè nou vin rive nan out, bagay la vin, presyon vin tèlman rèd, paske gen de pyon ki gentan ap deplase. Gen de moun ki vin konnen ke DGI mentnan kòmanse lè y al fè demach, yo aprann ke DGI mentnan kòmanse remèt Mèt Monferrier Dorval des documents pertinents, e de dokiman sa yo, se de moun, de gwo dinozò de la place, ki rantre nan sosesyon moun, li vann byen, mache vann kay san papye, epi kounye a la, vwala ke ki moun ki vin avoka moun sa yo, se Mèt Dorval, ki moun ki vin restitye, ki vin, paske yo al nan achiv nasyonal, y al detwi pou moun ki yo anfas la, pa genyen sa yo rele estati sivil pou atake moun ki vann byen yo a. Men ki moun kounye a la, gras a legliz katolik, Mèt Dorval retabli moun nan nan estati sivil li, ki vin ba l otorite, mwayen mentnan pou l pouswiv moun ki vann byen yo. Epi, sou ki non kounye a yo voye tout estrè DGI yo? Yo pa menm konfye l avèk dam nan non. Yo konfye a Mèt Monferrier Dorval. Kounye a la, lè mesye yo santi bagay la grav, yo konvoke nou tribinal, yo konvoke nou pakè, fè bri, di Rosemon Jean ap vòlè byen, men yo pa janm konnen se Mèt Monferrier Dorval ki travay sou dosye a, e se apati de la, mwen vin di bon, e piske menas yo anpil, Ebyen, le 25 out, le 26 out, m depoze yon plent nan bawo de Pòtoprens pou m denonse menas avoka m ap sibi e yo pral tiye Mèt Dorval le 28 out. Èske tout bagay yo, ta di yo kòmanse apati de dosye Lagrandè? Yo kòmanse apati de Lagrandè, epi lè yo fin tiye Lagrandè, se te yon stajè nan kabinè Leblanc. Tout non l se? Briel Lagrandeur. Ok. Men jounal la, Briel Lagrandeur. E Briel Lagrandeur, li mouri nan ki ane? Nan ane 2011, sou Martelly. Ok. Raple w lè sa a, misye t ap soti nan yon misyon Matinik, li te akonpanye de mèt Samuel Madistin, li te akonpanye de plizyè lòt moun, men yo tiye Briel li menm epi yo pran valiz li, sèl li menm. Ok. Epi yo pran valiz Briel Lagrandè. Ok. Men Briel Lagrandè t ap trete dosye sa ke m ap pale w la. Men menm si ou pa di dat la, ki mwa? Novanm. Ok. Novanm 2011. Novanm 2011. Ok. Briel Lagrandè avoka li 2005, 2006. Ok. Ok. 2005, 2006, madanm nan kite dosye l nan men Briel, li vwayaje. Li pral retounen ann Ayiti 2008. li pral rankontre an pou pale, pou konnen. Men tout, antretan, Briel pa janm di madanm nan se stajyè li ye, ke l poko avoka, ke se nan kabinè mèt Leblanc ke li ye. Men tout dosye l, madanm nan konfye l a mèt Briel. Sa vle di tout dosye? Dosye sisesyon papa l. Papa a mouri, yo asasinen, yo, moun sot isi, y al tiye papa Florid. E se menm moun k al tiye papa a Florid ki rantre ann Ayiti mentnan vin rantre an posesyon byen ke yo sot tiye misye pou li a. Ou la. Kounye a, sa k fè n pral konnen. Papa a kiyès? Papa Katia Hervilus. Wi, non, non mesye a. Non, Guito Hervilus. Guito Hervilus, yo asasinen l Florid. Lè yo fin tiye papa Katia Hervilus, se ann Ayiti yo vin fè fineray la. Men pandan yo vin fè fineray la, menm moun ki al tiye Guito Ozetazini, Florid lan, yo rantre ann Ayiti, yo vin kraze kay, pran tout sa, sa yo te bezwen. Paske misye te yon òm dafè ki te gen anpil aktivite. Misye te gen anpil byen? Anpil byen, li te gen ajans imobilye, li te nan bato, li te nan bagay diri, eksetera. Men ki yo fè di menm moun ki tiye l la? Daprè lajistis amerikèn. Ok. Daprè lajistis amerikèn, paske pral gen yon desizyon ke lajistis amerikèn pral pran, yo pral louvri yon ankèt pou yo jwenn kòman asasina, kiyès ki ki kòmandite asasina sa. E se apati de la, lè y al mennen ankèt, yo jwenn se yon moun ki bay tèt li non demi frè Guito Hervilus ki ta va tiye l, ki rele John Wallace Chery. La se dokiman federal, lajistis amerikèn pou n al gade, epi kounye a la yo jwenn se Guito, se John Wallace Chery ki tiye Guito Hervilus, yo jije li, li kondane pou l pase tout vi l nan prizon, epi kèlke zane pli ta nou pral gen yon fenomèn an Ayiti yo pral di ki rele menm John Wallace Chery ki jije Ozetazini kondane a, pral twouve l an Ayiti. Poutan misye nan prizon. Poutan misye nan prizon. Ozetazini. Pou mwen avèk pou lajistis amerikèn, se foto misye. Misye, pèsonaj sa nan prizon. Kondane pou lanmò, sou lanmò frè l, demi frè l Guito Hervilus. Poutan gen menm John Wallace Chery sa k an Ayiti k ap opere. An 2011. Èske se menm vizaj la, m sipoze? Wi. Moun ki isit la. Moun ki isit la. Kounye a la, nou menm sa nou fè, n al chèche pou nou jwenn foto. Moun ki sanse ap opere isit la? Non, moun ki sanse nan prizon an. Ban nou non moun nan, tout bagay prizon ni, ban nou tout bagay ki pou pèmèt nou konpare. Ankò isit, kiyès ankò nou vin tande wi gon John Wallace Chery an Ayiti, kiyès ki avoka John Wallace Chery a? Se Mèt Camille Leblanc. Kounye a la, oke, lè n al mennen ankèt, konbyen pitit Guito te genyen? Guito genyen 2 pitit, youn rele Toine Katia Hervilus, lòt la rele Lina Hervilus, youn fèt Boston, lòt la fèt an Ayiti. Men lè n al gade, lè nou pot dosye a bay Mèt Dorval, lè n al gade nou jwenn Guito Hervilus, yo gentan bay Guito Hervilus anviwon 8 pitit, Madam Bonhomme. Men prèske tout 8 pitit la fèt nan yon sèl ane. Men tout se tritris. Yo gentan kreye yon maryaj ke yo di Guito Hervilus te marye. Lè nou jwenn ak maryaj la, avoka jwenn ak maryaj la, kounye a avoka al gade ak maryaj la, nou jwenn ak maryaj la fèt an 2 lang. Yon anglè, fransè. Lè nou avoka Vin gen yon lòt avoka k ap travay sou dosye a tou. Li ekri ministè dè kilt pou di l ba l esplikasyon sou tèl maryaj ke li aprann ke Guito te. Ministè dè kilt reponn, li di, maryaj sa a nou di m ke nou mande m nan, ministè a ekri pou l di, 1 non sèlman maryaj la pa egziste, legliz lan pa egziste paske yo di mete Dèlma te komin, Dèlma pat ko, Petyonvil te komin, Petyonvil pat ko komin, yo bay non pastè legliz endepandan, Betèl endepandan Dayiti, pa, li pa egziste, sa vle di, apati de la, Mèt Dòval, kòm, Briyèl, tout avoka sa yo kòmanse travay. Kounye a, lè yo vin rive nan faz yo vin an difikilte, avèk mesye sa a, Gabriel, Briel Lagandè a, yo pral asasine Briel Lagandè. Men, gon, paske Briel Lagandè te gentan kòmanse rekipere kay ki nan men dè dinozò, ki te gentan fè. Sa w rele dè dinozò? Dinozò, se de moun ke isit an Ayiti, ke lajistis pa ka manyen. Menm lè yo konn se misye ki fè tèl bagay, men yo pral pran Jak, yo pral pran Natacha, yo pral pran Rosemary, men li menm yo p ap gade l. Ok? Men m panse avèk temwanyaj mwen pa devan jij denstriksyon an, li pral gade pou l wè ki rap, kòman rap, kòman etabli sa. Paske 1, yo tiye Briel Lagrandè, lè yo fin tiye Briel Lagrandè, sa moun yo fè, moun yo, madanm nan pran avyon, li pati, lè li tounen, li chwazi yon lòt avoka. Lè li pran lòt avoka, li pran, li te pran mèt Flecourt. Lè l fin chwazi mèt Flecourt kòm avoka l, enben se konsa, gen youn nan ekip sa ki debake nan menm kabinè mèt Flecourt pou l di Flecourt ke li konnen ki moun ki touye Briel Lagrandè. Se yon sèten Junior Sainvil. Lè Junior Sainvil al nan kabinè a, li di, a li menm, li konnen kiyès ki touye Briel Lagrandè, men se pou tèl dosye, tèl dosye, tèl dosye. Bon, mèt Flecourt li menm, ki vin konstitye kòm avoka, poutan se idantifye bandi a te vin idantifye l tou, daprè sa l pral di. E lè bandi a idantifye l. Men lè w di pou tèl dosye, tèl dosye. Pou menm dosye Guito Hervelus la. Ok. Menm dosye Guito Hervelus la. E istwa, m ap goumen pou m fè istwa a vin pi kout. Kounye a la, bon, Flecourt pral rive l nan sitiyasyon, m pa ka di w se panik ki vin pran li, li remèt dosye a. Antretan, madam nan, Toine Katia Hervilus lan, pral rantre ann Ayiti, yo pral fè tantativ danlèvman sou li. Yo kidnape l. Yo pran l. Pase yo gentan pran li, yo pran l nan Dèlma 95, yo pran ma, epi apre, lè yo rive o kou de wout, yo lage l, men yo pran machin li kanmenm. DCPJ pral jwenn machin li apre 15 jou devan imigrasyon. Li vin pè, li pran avyon, li tounen Ozetazini. Kounye a, se lè l vin rive Ozetazini, gen yon zanmi ki mete m, atravè yon avoka ki, yon zanmi mete l an kontak avèk Gilbert Mithil. Ou ka te konn tande pale de Gilbert Mithil, ansyen prezidan de la Cour des comptes, Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif. Li pral pran Mithil kòm avoka l. Epi li pral deside kounye a, piske l vin gen Mithil ankò kòm avoka, li pral deside rantre ann Ayiti. Se jis pou m moutre, pou m rive nan Dorval la avè w, wi. Epi, se mentnan, Mithil pral konstitye kòm avoka Katia Hervelus. Bagay la rèd pou Mithil, menas, malgre sa, li di Katia mèt rantre. Kounye a la, pandan yo konnen Katia ann Ayiti, y al kidnape Katia yon dènye fwa. Se apati de la mwen m pral pran konesans avèk Katia. Mèt Mithil pral rele m, li di m, Rosemond, mwen gen yon moun mwen ki an difikilte tèl kote, tèl kote, tèl kote, èske w ka rive ban m yon kout men? Paske m pa ta renmen se lapolis ke nou rele, m ta renmen ou ban nou yon kout men. E se konsa, m pral jwenn li, moun nan, m pran de twa konfrè, m rele mesye militè ki te konn ansanm avè m, epi n al sou lèlye, avèk anpil rezistans, nou sove Katia. Bandi kouri, nou kenbe, fè rezistans, nou pase pran lòt polis mete avèk nou, definitivman, nou Katia soti sen e sof. E se lè a l ap esplike m sitiyasyon n, men tèl avoka l genyen, men sa k te pase, men sa k te pase, li te gen Briel, bon, Briel pa t la, lè sa Briel poko mouri non, Briel pa t la, li di bon, kounye a la, men sa k pase, men sa k pase, mwen deside, poum. 12 janvye vini, li pral rekonekte Katia avèk Briel. Briel vin jwenn avèk Gilbert Mithil, kounye a yo fè dosye. Pandan y ap fè dosye, epi kounye a la yo esplike m. Oh, menm semèn Briel la vin jwenn avèk Mithil, li di Mithil men konbyen kay, men sa nou fè, men sa nou fè. Epi yo pral envite malere sa a nan yon misyon Matinik, pandan l ap soti Matinik, yo manje Briel Lagandè. Kounye a, Mithil vin pè. Toutalè, ou di yo manje l, sa di misye mouri pandan l ap sot ayewopò? Wi, pandan l ap sot ayewopò. Yo tiye l nan wout. Kounye a la. La nou an novanm de 2011. 2011. Men èske lajistis li menm li arive fè lalimyè sou asasina Briel Lagandè? Non! Yo sèlman fè bri. Okontrè, menm o. Madanm nan esplike m, men, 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 men sa k rive l, men sa k rive l, men sa k rive l. Li di, li depoze 14 plent nan pakè de Pòtoprens, plent yo disparèt. Li di, chak fwa l al depoze plent, plent yo disparèt. Li pran avoka, jij de pè akonpaye, komisè gouvènman al avèk li, pa gen okenn swivi. Li mande m mentnan pou m ta reprezante l kòm mandatè. Kounye a, se lè m fin reprezante l, m di, oke, men bon, si chak plent ou pote, m pa konprann, e chak moun, ou gen tonton, yo pèdi, yo tiye 3 tonton pou yo, yo tiye, te gen yon premye tonton ki vin sou dosye a, yo tiye l, gen yon dezyèm ki vini, yo tiye tonton an, e yo tiye mandatè, m di, o, enben, gen yon bagay k ap manje moun nan bagay sa. Kounye a, madam Bonhomme, sa vin enterese m, mwen menm, pou m pa ka di w pa kisa, m di fò m wè kisa k ap fè nou pè a. M vin mandatè katye a Èvilis. Epi m vin chwazi, se sou baz sa m vin pran kabinè Malari, mèt Gladys Legros, m vin pran kabinè mèt Yves Delisca, m pran kabinè mèt Monferrier Dorval, se mèt Dorval ki vin mèt dosye a. E se apati de la, pa gen youn nan avoka sa yo ki te ka fè dosye a. Yo pa fè l, paske chak moun, okontrè, nou te vin gen Jules Hendrick. Jules Hendrick li menm, l ale nan palè de jistis, li kòmanse fè dèzaksyon. Pandan l ap soti, se kouri l kouri, de justesse, yo pa gentan tiye l nan baryè palè de jistis la. Li kouri l antre, e depi lè a tou, li tou remèt dosye a. Ebyen, mwen menm, mwen vin pran mèt Legros, Gladys Legros, ki se kabinè Malari. Sa se kabinè Malari, se li ki te avoka misye avan l mouri. M di, avoka Guito Hervilus avan l mouri. M di, m pran kabinè Malari, m pran mèt Monferrier Dorval, epi mèt Monferrier Dorval kòmanse travay efektivman sou dosye a. E lè l fin travay, li fini, li vin moute batonye, li di, nan moman sa a, m pral batonye, kounye a la, li fè apèl avèk de lòt avoka, mèt Morancy, eksetera, ki pou mennen dosye a, piske li menm li pa vle, si gen plent k ap vin jwenn li, li pa vle pou l jij e pati. Men, antretan, mesye yo vin konnen tout dosye yo te elimine pou Katia Hervilus lan, Mèt Monferrier Dorval retabli l nan dwa sivil li. Kounye a la, li kòmanse kesyone moun. E se nan kesyone moun, mentnan, nou pral genyen Mèt Sonè Sen Lwi. Sonè Sen Lwi, anpil moun konnen, doktè an dwa, m pa konnen jan l bay tèt li. Li kòmanse fè dè menas dirèk. Sou kiyès? Sou mèt Dorval e mèt Morancy. Sa w rele menas dirèk la? Menas dirèk, bon, li, Mèt Morancy, li kanpe li di Mèt Morancy an prezans komisè gouvènman an, M twò renmen w Mèt Morancy. Ou pa konn sa k pase nan dosye sa deja pou w vin foure tèt ou nan yon dosye konsa. Komisè gouvènman epòk la se te kiyès? Komisè gouvènman nan anndan pakè. Wi, non, sa di ou konnen komisè gouvènman yo pase rapid yo. Non, se yon sibtiti misye la. Misye la. Misye se mèt Senfa, an prezans mèt Senfa. Jean Baptiste Chelè Senfa, sibtiti komisè gouvènman Pòtoprens, ki te konvoke nou paske li te bezwen konnen, piske l tande gen bri moun ap vòlè kay moun, eksetera. Li te bezwen konnen èske se mwen ki vòlè kay la, oudimwen èske se te mèt Sonè. Men mèt Sonè li menm, li avoka kiyès la? Li avoka mèt Sonè e mèt Camille Leblanc, triyo sa a, li avoka ansasen ki tiye Guito Hervilus yo. Ann byen konprann. E ou di moun ki te asasine Guito Hervilus. Wi. Men lajistis amerikèn li tranche sou dosye a. Wi. Li di John, se John Wallace Chery ki koupab la. Wi. Selon sa w di m ki nan prizon. Wi, selon dokiman sa a. Ok. Men kounye a ou di moun ki an Ayiti ki asasine Guito Hervilus gon pwoblèm. Kounye a la, se lajistis ayisyèn. Apre tout demach ki fèt bò kote ki ta pou pèmèt nou klarifye, paske vwala mon dokiman ki di nonm sa nan prizon. Epi men yon nonm k ap opere ann Ayiti sou non l. Men li desann nan kay moun li touye Ozetazini an, la Fò Jak. Bandi a desann a zam li, li abite nan kay moun li tiye Ozetazini an. Li sot tiye a. Konprann, konprann sitiyasyon. Ok, men èske ou konn vizaj 2 moun yo? M konn vizaj, kounye a moun m ap gade a, li di se li ki John Walacheri a li menm. Mwen m wè l isi, li vini, li vin afwonte nou, epi li di se li ki John Walacheri a. Men John Walacheri nan prizon an, ou pa konn vizaj li? Non, m pa konn vizaj li. Piske te gen, an 2019, FBI rantre an Ayiti, Y ap chèche John Walacheri a. Yo rankontre ak Katia, yo di yo pa konprann kòman yo aprann, paske gon moun yo jije t lakay yo, epi yo okouran ke moun sa an Ayiti. Men, sa k fè yo di moun sa an Ayiti, sa k fè y ap chèche l, se le fèt ke yo al gade nan dokiman misye, yo di Guito mouri depi an 2000, ò men Guito ap vann dwòg an 2002, an 2001, 2002 Guito ap vann dwòg. Hervilus la? Hervilus la ap vann dwòg. Ok. Misye se yon trafikan de dwòg li te ye ou pa? Non! Sa vle di, Guito mouri. Ok. Li mouri an 2000. Ok. Ò poutan gon moun k ap vann dwòg nan non l 2002. Ok. Ki ap viv ki bò? Ki ap viv Ozetazini. Konplike. Bagay la vin konplike. Kounye a, FBI vin enterese, yo antre an Ayiti, rankontre, vin dèyè Katia Hervilus. Yo rankontre Katia pou esplike. Se apati de la yo vin jwenn. Se, yo pral etabli tout verite a epi yo pral jwenn se misye ankò ki itilize non Guito epi l ap fè yon seri de tranzaksyon. Ki misye ankò? An palan de John Walacheri. Ok. Kounye a yo pral jwenn li gen plizyè lòt idantite, prent, eksetera. Kounye a, se menm. John Walacheri a li gen papye l nòmal isit, kat idantite l, bagay, ak de nesans li, tout bagay. Tout bagay. Bon, li menm rantre ann Ayiti. Pandan l ann Ayiti a la, yo ta swadizan di, gon lòt kote yo di se depòte yo depòte l. Ki moun k al resevwa l nan ayewopò? Se avoka l. Kounye a, misye vin voye, se misye k pral voye tiye mwen menm avèk Mèt Dorval. Ok, fon ti tann, fon ti tann la. Ou di, yo di, se depòte yo depòte l. Wi. Sa se, ou ka verifye sa rapid. Paske, men sa k fè yo di. Paske, pou mwen menm misye nan prizon. Ok. Bon, men misye gon non, men yon nonm ki rele John Wala Chéry. Men ka gen de twa moun ki gen menm non. Men moun nan, li di, dayè li di se frè l li. Sa vle di yon manman. Yon manman pa ka gen 4, 3, 4, 5 pitit pou tout pote menm non an. Entèl ka rele entèl, entèl ka rele entèl, entèl ka rele entèl. Men li menm yo rekonèt li, yo gen fichye, dcpj gen fichye, se yon asasen. Ò menm dcpj a ba li pèmi de pò dam. Li se yon depòte. Yo di l depòte. Y al gade nan fichye, se depòte. Danjere. Ò, gang li voye, yo fè vini yon depòte sot Ozetazini ki rele Ti Pastè, ki gen 30 an k ap viv Ozetazini, yo voye vin tiye mwen menm avèk Dorval an Ayiti. Nan kay kote m ye a, nan yon kay nan 77. Ki yon nèg yo fè rantre a? John Wala Chéry fè l vini. Men yo depòte l, sa di yo depòte l. Non, John Wala Chéry, non, misye te depòte. Se li ki rantre avèk, li fè misye vini. Misye te depòte deja, kounye a l ap viv nan Antiy, li pa Ozetazini. Se paske nou pral kenbe moun nan, epi li pral esplike estati l. Misye vo, lè nou, kounye a yo santi se mwen k ap afwonte yo, kounye a yo vin mete mwen menm avèk. Ou di ti pastè a vin asasine w? Wi, yo mete mèt Dorval. Sa l fè menm? Men sa l fè. Gon kay ke nou te rekipere nan men mèt Sonè Sen Lwi. Men mèt Sonè Sen Lwi a se Yo gon triyo davoka, yo gon triyo, yo gon rezo ki k ap mache vann byen sa yo. Se li menm, Mèt Sonè, Camille Leblanc, Mèt Renold Georges, epi k ap mache vann byen Guito yo. Rosemond Jean, ban m tou di w bagay paske w ap site non. Non, se mwen, se mwen l angaje. Non, ou gen responsablite, mwen menm kòm jounalis, ou gen responsablite tou talè ban m di w. E m ap di tout moun ke Rosemond Jean site non yo a, yo kapab toujou vini sou plato sa pou yo bay verite pa yo. Sou baz yo se avoka, sou baz yo se avoka John Wala Chéry. Ok. Ok. Mentnan, de pè vini, lapolis vin vini, ki moun ki te mennen operasyon an, se te Mèt Camille Leblanc ki rekipere kay la, de fòs. E anojou kay la nan men yo. E se pa 2 nèg ni 3 nèg. Non men m site w non 4 moun. Wi, non, sa vle di, nèg yo gen ekip yo, m pa konn. Non men kijan ou retounen sou Mèt Camille Leblanc? Non, pou m moutre w, paske yo menm yo gen ekip yo ki opere pou yo. Men mwen m pa konn nèg sa yo. Gen lyen, moun sa yo M pa konnen, se pandan m rive nan. Ok. Men ou pa t janm tande pale de yo? M pa janm tande pale de yo, ni de prè, ni de lwen. Ou pa konn Dunès Vilpique la tou, alyas Dja? Ke yo jwenn ke li te gen yon badj palè nasyonal e badj ministè de lenteryè. M pral konn tande non sa, se apati lè m vin gen enfòmasyon ki se Mèt Renòl Jòj ki avoka yo, ki avoka yo. Ok. Ki avoka de mesye sa yo? De mesye sa yo. Ok. Se nan radyo, lè dega sa fin fèt, epi nou pral tande non an, men avan sa nou pa t konnen non, m pa konn non yo, ni de prè ni de lwen. Ok. Gen, nan ankèt BAC fè a, BAC se Biwo dè zafè kriminèl de la DCPJ, e genyen non ki site, pa egzanp, Richelin Augustin, Johnny Toussaint, gon yon Ti Luc e Louko, e nan ankèt DCPJ a, yo di endividi sa yo, se yo ki asosye yo an malfetè pou yo tiye Monferrier Dorval. Èske ou li rapò Biwo dè zafè kriminèl la? Non, m pa t li l. M pa t li rapò a. M sèlman tande non moun ke yo di yo arete yo. Men mwen menm, sa ki te enterese m nan kesyon an, se ki moun Mèt Dorval te di k t ap menase l e yo t ap menase l pou kisa? A ki enterè moun sa a genyen pou te tiye Mèt Dorval? Dunès Vilpique la se yon moun ki pwòch pouvwa, pwòch palè nasyonal. Gen moun ki kapab di, bon, Rosemond Jean sa l ap fè a la, se l ap eseye dirije lopinyon nan kad de asasina Mèt Dorval la. Mwen menm, lè m ap reponn kesyon jij la, li fè m fè l deklarasyon sou sèman. Sa se youn. Dezyèmman, pou sa Mèt Monferrier Dorval te vo pou mwen. Wè tout risk batay politik m ap fè, gen moun ki di m m ofri vi m pou prezidan Jovenel. Prezidan Jovenel Moïse poko janm mande m, men sa w bay pitit ou manje, kòman w viv? Ok, de 1 an a 3 zan l o pouvwa la. M rejwenn li, m sipòte l pa ideyoloji. Men Mèt Monferrier Dorval, si pitit m al lekòl, si m gon bagay kote pou m viv pou moun pa konn vi prive m, se Dorval. Sa vle di m pa ka fè divèsyon nan yon moun ki chè a mwen menm. E mwen di w, mwen pa konn Dorval apati de sèlman jistis, pandan m pote plent, se de moun nou gon rapò depi 96, 95, 96 a dat li mouri. E mwen di w, menm liv li dedikas li ban mwen, avan m ale m ap fè w li l Mari, pase l nan machin madam Bonhomme, pou w wè kòman li konsidere m, doktè Mèt Dorval kòman l konsidere m. Sa vle di, li t ap difisil, mwen, pou m ta vin la a, pou m ap oryante, pou m ta anpeche yo pran asasen ki tiye Mèt Dorval la. Ok, sof mwen konnen, sof sa m ka di, e n ap goumen tou pou sa, paske trè souvan an Ayiti, se sa k fè ou wè, gade jan lanmò Jean Léopold Dominique pase, lanmò divès sitwayen pase, paske depi w gen non, ou gen lajan, y ap fè tout sa yo kap, lajistis ap fè tout sa l kapab pou l pa rive sou ou, paske se yon devwa pou yo pwoteje w. Tankou nan ka ou wè m ap pale w afè moun pwopriyete, afè kay sesi. Mwen gen de, se de ka nou gen konsa, ke lajistis pa pote kontribisyon, pa pote konkou bay moun sa yo. Men sa se yon dosye anpil kòb. Toutalè, ou menm ou gen enterè ladann tou, paske w se mandatè Katia Hervilus. Non, tout lòt dosye m ap pale w yo, se mwen ki mandatè yo, se mwen, m gen manda afè etranjè, ke yo voye ban mwen, eksetera, m gen plizyè. Sa vle di, se de moun yo ki gen de pwoblèm, menas, epi sistèm nan pa. Donk ou ta gen enterè pou netralize lòt kan. Men sa k rive, madam Bonhomme. Gen pi gwo tribinal pou pè nan vi w, se tribinal konsyans ou. Paske kèlkanswa sa w fè yon moun, pa gen oken kote nan syèl ou ka kache pou w pa peye l. M pa gen enterè met poutèt enterè m pou m met fado sou yon moun ki pa merite fado a. Se sa k fè mwen di, il faut que lajistis apwofondi ankèt la davantaj pou l kapab rive sou veritab ansasen, otè, ko-otè entèlektyèl krim nan, paske krim sa li fèt avèk yon objektif byen espesifik. Paske mwen, Rosemond Jean, mwen pa mouri se de jistès. Nan menm semèn m sibi 3 atak ame. Avan ou aprè Avan lanmò Mèt Dòval. Ok. Epi mwen m di Mèt Dòval, men sa k rive m, men sa k rive m. Kounye a la, li enstwi lòt avoka yo pote plent lan rapid. Men li menm li pa vle m di l ap sibi menas. Se batonye. Ou konprann Mèt Dòval jan l te viv, jan l te ye. Paske li di dosye pa l pa trete nan laprès. Men èske menas li t ap sibi yo se sèlman bò kote de moun ki ta de bandi nan kad dosye l ap trete kòm avoka? Bon, se sèl dosye, se apati. Kòm Mèt Monferrier Dorval li pale de tout dosye. Bon, Mèt Dorval vin pale de dosye tou dènyèman, lè l vin anbrase dosye, se dosye ki mennen Mèt Dorval souvan nan laprès, se sa ki gen a wè ak pwofesyon l, paske l se yon doktè an dwa konstitisyonèl. Sa vle di li te vle yon refòm konstitisyonèl, li te di avan eleksyon fòk gen yon lòt konstitisyon. Sa vle di, m pa kwè, m pa vle mwen menm tou di pa gen motivasyon nan sa, men. Pa gen motivasyon politik. Politik nan sa, men. Sa pèsonaj la di m, e li pa di m li. Se si w lakay ou, yon moun ap trete yon dosye pou ou, epi l rele w vin kote l. Li di, a, Rosemond, dosye a frajil anpil, mesye yo, mesye yo fè m gwo menas. E se menas de mò, ou menm fò w pran prekosyon. Ok, lè l di w mesye yo, èske w ka met non sou mesye yo? Non, mwen menm, otomatikman, li pa bezwen site non ban mwen. Lefèt ke li pran dosye pa m nan pou l vin trete l avèk mwen, pou l mande m dè enfòmasyon apati de menas ke li menm l ap sibi. Menas sa yo sou ki fòm? Menas de mò, atak. Ok, wi, men èske yo vin devan l, èske nan telefòn yo rele l, èske se kout fil anonim, èske li te anrejistre nimewo sa yo ki te rele l la? Bon, Petèt si misye te gentan, li te pran bagay la tèlman serye, li te ka pote plent, e lè sa a jij ou di mwen la dcpj t ap ka pral gade. Mwen menm li sèlman rele m pou l pataje enfòmasyon avèk mwen. Men ou menm ou pa di, men mèt Dorval, kisa sa yo ba ou nan lari, yo tire sou ou, ou pa mande l se èske se nan telefòn, ou pa poze l ankenn kesyon? Non, sa mwen mande l, m di mèt Dorval, m di a. Mèt Dorval dosye m konnen paske daprè tout enfòmasyon nou genyen mèt Briel Lagrandè nèg yo pa inosan nan lanmò Briel Lagrandè paske gen de bagay ki te nan men Briel Lagrandè aprè lanmò Lagrandè yo rekipere l. Men mwen menm, tankou sa m fè, nan tout sa l di yo, gon, dosye a se lajistis k ap klarifye l. Paske mwen m pa gon bagay pèsonèl avèk pèsonaj la, Calmira Cantave. M pral dekouvri Calmira Cantave apati de kay la, men ki gadyen ki te ladan l, men kòman, men kòman, li di se entèl ki vann li. Enben m di oke, tout moun n ap vini avèk papye a, piske mwen menm kay la se pa kay mwen, se pa mwen k achte l, li pa sou non m. Se entèl, enben nou prale, n ap konfwonte l. Sepandan, men moun ki t ap administre tèl kay. E se pa yon sèl, e se plizyè nan Vivi Michel, Bèlvil. Men, mesye yo tou mennen tout yon operasyon pou rekipere. N ap fini pou m di, lè Mèt Dorval pale avèk mwen, efektivman, mwen di Mèt Dorval, atansyon, nèg sa a ou di ki nou anfas li a, si se ta li menm, se yon asasen notwa, fò nou pran pil dispozisyon pou li. Fò nou pa jwe ak sa. M di, si ou menm ou pa vle fè bagay la fè bri, mwen m ap pote plent. Non, sa ou te panse a kiyès? Rapidman m panse a John Wallace Chéry, ekip la. Paske se dosye m nan l pran pou l vin gade, kounye a l ap fente, se lè sa l chita pou l ap gade a kiyès l annafè. Se kòmsi l pa t ko pran pra dosye a. Epi se lè a l ap di m pou m idantifye tèl, ann gade sou tèl moun, ann gade sou tèl dosye, tèl dosye, tèl dosye, tèl dosye, tèl dosye. Paske lè yon nonm kapab, w ap gade, ou, m te pale w de Jules Henry, w ap, men dokiman, ou kapab fè dè fo pou rekipere de byen ki pa byen w, sa vle di gen de bagay, pa gen anyen w p ap fè. Sa vle di, e byen sa yo ke nèg la fè a, epi kounye a kiyès DGI bay dokiman pou yo, se Mèt Monferrier Dorval. Moun sa yo, kiyès, w ap gade, men kote Mèt Dorval te adrese a la DGI. Ok? Sa vle di, tout ak, mwen menm, gen de travay, m travay sou li, okontrè, m te menm gentan pran kontak avèk, mwen travay avèk yon gwo òganizasyon tou Ozetazini, ki se Vigi Group ki gen, ki anrejistre menm nan Depatman Deta ameriken, ke yo siyen avèk Leta ayisyen isi. Kounye a la, pou m pote, pou m fè yo pa de menas avoka, avoka m ap sibi, piske Katia se yon dyaspora e mwen m fè pati òganizasyon an. Sa vle di, nou menm nou konnen gen de bagay k ap mitonnen, men mèt la anpeche ke m fè bri avèk li. Petèt si m te gentan fè bri. M gen de twa ti kesyon pou ou. Yo te gentan pa t tiye mèt Dorval. Byen Guito Hervilus yo, ou evalye yo a konbyen kòb konsa? Byen. Sa gen an Ayiti? Sa gen an Ayiti, san n pa pale de byen aletranje, se de bagay ki evalye a plis ke 10 a 12 milyon de dola ameriken. 12 milyon dola? Ameriken. Ok. Men sa, sa, w ap gade, m ka pran senp ka ba ou, m ka pran senp ka. E gen yon byen li t achte nan men la fanmi Bidjo. Ke se la fanmi Covington ki nan kay sa kounya. Li t achte afè a pase kay notè Ceant pou prè de konbyen yon milyon e fraksyon dola. Epi lè n al gade, lè nou kounya n ap fè ankèt pou n konnen kiyès ki vann kay la, se menm mèt Ceant ankò ki revann li pou 475 mil, pou 475 mil dola ameriken. Se li, e li ki te notè afè a pase pou yon milyon dola lakay li. Men dokiman tout papye. Kiyès ankò k revann li? Epi lè pitit la, yo mande l kote, li di bon kòb la te pataje antre frè pou lèzavoka. Kòb la? Wi. Apre mesye a mouri? Wi. Yo vann byen an? Wi. Epi. Men poko, men mesye sa a li menm, Guito Hervilus, sa l t ap fè pou l genyen? Sa l t ap fè? Tout byen sa yo. Misye te genyen 2 bato k t ap fè biznis pote vann diri Ayiti, m kwè se te diri, m pa raple m, m pa vle site pou m fè non. Plis misye te gen yon konpayi ajans imobilye, vann kay, achte kay, fè kay, konstwi kay, depi w gen tè. Sa vle di misye se yon nèg ki gen prè de minimòm, fòk nou kapab pale de prè de 100 a 150 imèb, tèren mèb e imèb an Ayiti. Wi, men sa, sa. Plaj, plaj, ti bwa. Men sa l t ap fè, ann wè kijan l kòmanse pou l vin gen tout byen sa yo. Non, se. Èske misye, pa egzanp, paran l te mouri, kite eritaj pou li? Bon, gen de detay, lè m vin jwenn yo, m jwenn yo deja avèk tout sa yo genyen. E misye te gentan mouri, ok. Sof tout moun ke m konnen, yo di m misye se te yon nèg, yon òm dafè, li pa t ni jije pou dwòg, li pa t ni kondane, eksetera, jis li mouri. Ok. Men pa t gen okenn ankèt ke lajistis ayisyèn t ap fè? Yo pa t ko janm di sa, pa t ko janm gen dokiman ki disponib pou sa. Ok. Ok. E okontrè, se apre lanmò li, epi kounye a la, lajistis vin ap mennen ankèt, piske yo vin konnen misye mouri. Si misye mouri, kòman fè gen de moun k ap fonksyone sou non l? Se apati de la, kounye a la, FBI vin rantre ann Ayiti, epi vin gen de revelasyon, epi nou pral konnen. Nou pral mande, èske se prizon an misye kase Ozetazini, li tonbe ann Ayiti? Kòman misye fè la? E pandan m ap pale avèk ou a, misye gen de, si w debake kay misye kounye a, nan zòn kote li ye a, lapolis gentan sèke w pou yo konnen sa w vin fè kay misye. Ok. Sa di misye sou siveyans la? Non! Tèlman l pwisan. Kijan sa? Ah, madam Bonhomme, mwen m se yon militan politik, gen de bagay m pa pè. Se sa k fè m pale de yo. Non, ou pwòch pouvwa a tou, sa di gen de enfòmasyon ke ou ka genyen, m sipoze ke gen de bagay w ap fè la jodi a. Non, okontrè, si se sou pwòp gouvènman an, madam Katia Hervilus te transpòte l nan kay Fò Jak, kote papa l antere a menm, akonpanye de lajistis, jij de pè, lapolis. Epi, ou raple w gen yon epòk, mwen, nou te nan yon batay fawouch avèk mèt mesye notè Jean Henry Céant pou l pa t premye minis. Anpil moun te panse se degoutan m ap fè. Gen de bagay grav ki pase nan peyi a. Oke, lè lapolis debake, yo arete moun. Yo te itilize kay sa pou fè de bagay grav. Lapolis arete moun. Epi moun yo, bagay la pa menm rive o nivo pakè, bagay la rete la. Se ki gen de, alòske m sou pwòp gouvènman m, m ap, sou pwòp gouvènman m ap defann nan. E nou gen pwoblèm, tout pwoblèm nou genyen, nou pa janm jwenn sipò ni lajistis, ni gouvènman an nan batay sa ke n ap mennen. Aktyèlman mwen di w, ansasen ki tiye papa madanm mwen nan kay li, moun li tiye Ozetazini an. Di papa madanm. Papa madanm mwen. Ki E Katia Hervilus. Ok. Katia vin madanm mwen. Oh, sa di e dam nan? Wi. Ok. Ok. Twan Katia Hervilus, li vin madanm mwen par la suite. Ok. Ok. Sa vle di, Kounye a m di, si m ap ede moun, e pa tèt mwen pou m pa ede. M pa ka pa ka ede madanm mwen, m pa ka pa afwonte moun. Si m afwonte moun pou lòt moun, m pa ka pa afwonte moun pou madanm mwen. Sitou, Ki lè w marye ak Katia Hervé bon dwa, nou pral gen anviwon 7 an maryaj. Ok. Sa se lè l vin retounen epi w al ta chèche l nan èpòt la epi bagay yo tou fèt? Bagay yo pale man. Ok. Ok. Wi, men an nou retounen sou, paske ou konnen dosye sa, jan y ap trete l la, li pa sèlman yon dosye jistis, li dosye politik. Ou wè kou Mèt Monferrier Dorval mouri a, nan tout kan, e y ap eseye, absoliman, e ki ekstrèmeman move, sa kapab fè lajistis ki deja fèb, li pa kapab fè limyè sou dosye a. Bon, e Mèt Monferrier Dorval, li mouri dans la soirée du 28 août 2020. Ou menm, Rosemond Jean, ki lè ou aprann lanmò a? M aprann lanmò a nan demen maten. Nan demen maten lè m leve, epi yo di m, men jiskaprezan malgre m al gade sou telefòn, m poko kwè. Paske, lè w. Jan bagay sa te fè bri nan nwit lan? Non, lè m di w, non, pa rapò a kote m ye. M se, lè m dòmi, m antre m dòmi. M etenn tout telefòn paske Mili t ap rele m tout nwit. Kounye a la, mwen pou m ka dòmi, m oblije etenn telefòn yo, paske yo pa gon lè pou yo rele w. Se lè m vin leve nan vè 5 è di maten epi m ouvri telefòn mwen, epi m ap gade, epi m wè foto Mèt Dorval. M di, m poko kwè non madam Bonhomme. Paske si w pa konn kout, si w pa gen pratik avèk Mèt Dorval, ou ka pran n kòm yon senp moun. Men se lè w koutwaye pèsonaj la, w ap viv avèk li, w ap tande l, l ap pale avèk ou, gen de bagay w ap wè, m di, kòman pou yon nèg kanpe devan Dorval w ap met bal sou Dorval? Si w gon dosye, w pote bay Mèt Dorval. Depi dosye a ou deja pè, depi l wè fay ou, li di w li menm li p ap pran tèl dosye. Li pa, gen de dosye Mèt Dorval ou pa bezwen al kot Mèt Dorval, li p ap trete l pou ou. E konsa tou, li gon disiplin li ba ou lè w gen chans pou l pale avèk ou, si w tonbe nan yon bagay ki pa sa, se pa Mèt Dorval. Ò, se sa k fè mwen m pa ka konprann kòman pou yon nèg deplase, l ale, li fizye Dorval epi sa fini. Mwen menm mwen di, m ofri tèt mwen pa rapò avèk enfòmasyon, dayè Mèt Dorval pa la ankò, m ta di ok Mèt Dorval mouri, m pa gen anyen, m pa gen okenn risk. M pran anpil entimidasyon, endirèk, vèbal, sou dosye Mèt Dorval pou m kouri, ou konprenan pou nèg di se divèsyon m ap fè. Se mwen k konnen sa Mèt Dorval te vo pou mwen nan lavi nou. M di non, fòk pa ka chak avoka k mouri, bagay la dire 3 mwa, kou l fin antere, sa fini. Se sa k fè nou pèd yon pakèt moun anndan peyi a konsa. Paske, trè souvan, y al chèche wè, jwenn moun ki egzekite egzekitan. Jodi a, nan ka Mèt Dorval, mwen di, mwen vle yon ankèt ki fèt de fason lajman laj, tande kèlkanswa apatenans, ideyoloji, mwayen ekonomik moun nan, se pou nou rive sou li, pou nou gade, pou nou wè ki moun ki genyen enterè nan asasina sa. Endividi ame asasine Mèt Dorval, Pèleren, non lwen de kay prezidan de la Repiblik la, se yon kote ki ta dwe gen gwo sekirite. E sa w konprann de sa? Bon, mwen menm lè Mèt Dorval fin mouri, kounye a la m pa t konnen, m pa t konn kay la dabò. Paske non, se nan kabinè nou travay, li rantre ta, li gen dwa setè, uitè diswa nou nan kabinè avèk li. Dayè li pa kite kabinè l bonè. Ou konprann? Ou pa t konn kay Mèt Dorval la? Non, non, kay Mèt Dorval kote l te abite a, non, m pa janm al lakay li. Ok, men ou te konn al kay prezidan? Ou pa janm al kay prezidan tou? Wi, m al kay prezidan, pandan de fwa, de ou twa fwa m al kay prezidan. Men lè m rive, tankou nan zòn kote m al gade kote kay Mèt Dorval ye a, e jan moun yo ap pale, s on zòn ki ta sipoze gen haute sécurité. Lè m analize l kòm moun e kòm militan politik, on zòn ki gen trafik moto k ap monte desann, pase la, ou ka soti la, monte la, pase desann, lè sa w, tankou si m anndan Bèlvil, Bèlvil on motosiklèt, motosiklèt pa antre nan Bèlvil. Motosiklèt la ap rete deyò, w ap desann apye. Machin rantre Bèlvil. Machin trafik pa antre Bèlvil. Tout kote. kote ki gen trafik va e vyen, li pa gen haute sécurité. Sa se youn. Dezyèmman, gen de bagay ke nèg yo goumen pou yo fè, m pa vle fè m avoka di dyab an menm tan. Gen de rapò relasyon ant rap dyalòg ant prezidan Jovenel Moïse e mèt Dorval nan de dosye entèn ke anpil moun pa t konnen, ke mwen m te gen chans pale avèk li, nou pataje ansanm. Sa vle di, nan kesyon konstitisyon, ou konnen si mèt Dorval pa t mouri gen dwa se li ki te ke nan plas prezidan Boniface Alexandre nan? Paske pandan 2 okazyon lè mèt Dorval pale avèk prezidan Jovenel, li pa pale kòmsi moun, kòm yon moun ki bezwen djòb nan men moun. Men li ta renmen wè li menm nan dosye konstitisyon an ke li gen mo pa l. Ok, n ap vin sou sa toutalè. Nan zòn kote prezidan an rete a, ou di se yon zòn ki ta dwe sou wot sekirite. Ta dwe. Ok. Men ou di pwoblèm nan se ke moto, pase tout tan, etsetera. Se yon zòn trafik li ye. Trafik. Men, anpil moun etone di fèt ke, sa di depi nan antre a pa gen kamera. Ta dwe gen kamera. Wi. Ta dwe. Fò n vin konprann, jodi a nou nan yon sitiyasyon. Pou gon kontwòl de. Wi, gon sòt de banalizasyon Leta mentnan. Gon sòt de banalizasyon Leta. Lontan, yon chèf seksyon nan yon katye te gen otorite. Jodi a, lefètke demokrasi, nèg yo ap chèche di pa rapò avèk sou baz swadizan demokrasi, Gen de bagay yo kite ale, men se apre yo vin, y ap rann kont konsekans li. Paske yon zòn kote yon prezidan de la repiblik rete, katye kote prezidan, èske ta dwe gen yon trafik moto, èske gen de bagay ki ta dwe ap fèt ladan l? M pa kwè. E lè w gade jodi a, yon minis rete nan yon zòn, w ap wè dispozisyon minis la pran pou l sekirize tèt li bagay, epi ki diferan avèk prezidan repiblik la. Ou antre, ou antre nan katye, nan lakou kote prezidan an, se sèlman nan limit, nan limit si kote nèg ISGPN yo rive, ke si w ap rantre yo mande w kote w. Men, men, men baryè kay la, ou gen dwa pase ou chita la, ou fè konbyen minit ou antre la, yo pa mande w sa w pot pou vann. Ann gade de fè twoublan ki rive apre asasina Mèt Dorval la, e ben komisè gouvèneman li di ke li te pase enstriksyon a lapolis pou ke yo siveye kay la. Apre genyen de moun ki ouvè kay la, yo antre nan kay la. Mwen m panse, sa m kapab di an se sans, Jij denstriksyon an ta dwe mennen nan kad, bon, m pale avèk, lè m tande jij la tou, lè m ap gade jij la, se yon moun ki parèt trè teknik, trè konpetan. M ta swete ke gen volonte politik. Paske li gen kapasite, li trè konpetan, lè tip de kesyon li, nan fason l poze w kesyon, w ap wè se yon moun ki gen yon volonte pou abouti kèlkepa. Nou ta renmen nou menm, ke jij denstriksyon an li apwofondi aspè de banalizasyon sa. Paske gon sòt de banalizasyon. Paske menm kote y al leve, lapolis rive, e komisè gouvènman ap debake sou sèn de krim nan, se ke yo te dwe tou pran chaj. Moun p ap deplase, tou pran chaj. Perimèt la tou. Men an menm tan tou, m vin konprann sa k vin rive nèg yo tou. Paske s on wout, fòk ou ta gen yon lòt debouche pou di moun sa, tout rès moun ki rete pa dèyè sa, men yon lòt kote pou yo pase. Paske menm sèn krim nan, se sou sèn krim nan tout moun ki, tout lòt vwazinay ki rete pa dèyè mèt kay mèt Dòval la, fòk se de, fòk se sou sèn krim nan yo pase. N ap pale de batonye de Dòval. Mèt Dòval, wi, batonye mèt Dòval. Wi, enben a se moman la sèke kay la, ke lapolis pa ka fè sa? Bon, sou sèke, sa vle di, se sa k fè m di fò yo ta al gade, èske sou sèke kay, ou sèke wout sa la, èske gon lòt penetre, èske gon lòt zòn ki pèse, ke moun ki fèt pou pase la, èske gon lòt kote pou y al pase? Paske se kòmsi se yon enpas, lè w antre, men anndan enpas la, gen legliz, gen lekòl, gen, ou pase pa atravè li menm pou al soti Laboul pa anwo, èske gen lòt kote pou, èske, èske gon devyasyon? Si pa gen devyasyon, kèlkanswa jan l ye, se nan wout la pou w pase. E se nan wout la yo tiye Mèt Dòval atè a. Ok, m panse sa nou te kapab, m panse se menm jou a te dwe genyen moun ki pran, lapolis te dwe chita devan baryè kay la, men Paske moun ki fè ba yo, yo alèz wi, yo pran tan, yo siye baryè, yo rantre. Pou mwen menm, m panse tou, menm vwazinaj, menm ankèt de vwazinaj, menm ankèt, se sa k fè sou Divalye te konn trete de bagay yo se diktatè. Men, sou Divalye, epòk lajistis ap travay, tout moun nan ki tou pre la, ki ka gade yon nonm ap siyen, tout moun sipoze arete la wi. Ou, piske Mèt Dòval fèk mouri la, asasinen. Epi pou yon moun ki parèt, ki pran siyameto li ak zam l ap siye. Pa gon denonsyasyon, pa gen anyen ki fèt, madam Bonhomme. Sa vle di, m panse ankèt jij denstriksyon an kapab elaji pou gade tout sa yo. Ok, yo pa oblije arete moun yo, yo ka entèwoje yo. Non, ka entèwoje yo tou, men konsa tou ka gen arestasyon. Si il y a lieu pou gen arestasyon, madam Dorval, madam Bonhomme, pou yo, pou jwenn tout lè enfòmasyon pètinan ke w bezwen. Paske yon nèg tankou Mèt Dorval pa gen la fè gwosè tole sa a. Epi pou moun tèlman santi li alèz nan katye, li vin kanpe, l ap siye avèk siyameto. Moun sa pa sot lwen non. Li gen kontwòl katye a. Li gen kontwòl perimèt la. Toutalè ou di ou swete ke jij la gen volonte pou l fè travay li, ou te di volonte politik wi, men m panse se otorite yo, egzekitif la, paske m ap retounen sou Dunès Vilpique la. Sa di gon yon moun ki te gen antre, ki sanse, hein, gen antre nan palè nasyonal, nan ministè de lentèryè, yo gen badj yo, ki nan prizon pou bagay la la. Lè w ap chèche limyè, ou pa gen pòt pou frape. Ou pa gen okenn pis ou fèt pou evite. Sepandan, nou ta renmen, paske trè souvan, moun yo pote presyon sèlman sou egzekitif, yo pa pote presyon an tou sou sa yo rele konsèy pouvwa jidisyè a. Ki sou pouvwa? Fòk yo mete tèt pouvwa sa a an evidans pou pèmèt ke majistra konnen lòske l ap enstwi yon dosye, l gen yon lòt pouvwa tou k kanpe avè l, ki kanpe dèyè l. M pa konn si n konprann. Paske tout tole yo di w pou egzekitif, alòske le pouvoir judiciaire c'est un pouvoir. Jij la se yon manm du pouvoir jidisyè, CSPJ. Sa vle di, fòk lè jij sa ap travay, li konnen l ap travay ak tout, avèk tout enkyetid, ke l konnen ke l gen yon pouvwa k kanpe dèyè l, e ke l ka rantre nenpòt pòt, li ka frape nenpòt pòt an fè fòje pou l di ouvri la pou mwen, paske m gen, fò m rantre la. Rosemond Jean, ou se ou pwòch pouvwa a, èske ou wè egzekitif la vrèman li gen volonte pou ke lalimyè fèt sou asasina Mèt Dorval? Bon, ou di m m pwòch pouvwa. Si m pwòch pouvwa, sa vle di, o depa, ou mete an dout sa m pral di, ou pa ka fè pouvwa. Ke pouvwa te gen volonte, ke pouvwa pa gen volonte, se yon batonye de lòd dè zavoka de Pòtoprens ki tonbe. Moun ki jij la, se yon avoka li ye. Moun ki komisè gouvènman an, se yon avoka li ye.